ansent, man, ou pa janm pale avè l, li rele w, w ap fèmen apèl nan vizaj li, tou sa, man. Kounye a lè pale avè m antanke zanmi w, pou m eseye abòde w, man. Men m pa janm okouran de sa, man. Èske sa l di a se verite, man? Monchè, ban m di w yon bagay, Maxime. E zanmi m ou ye vre, man. Men, ou konnen si se yon lòt moun, ou te ba l komisyon sa pou l te ban m la ankò, man. Monchè, m t ap kouri dèyè l, man. Eskize m pou sa m di w la, man. Men, kòman sa, man? A vle di, man, depi avan manzè te di w li ansent lan, m te gentan konnen sa. A vle di e komisyon l voye ban m la? A vle di, i voye di m pa yon moun, pa ou menm, li ansent. Ebyen, nan ka sa, sa l vle m fè la? Monchè. A vle di m pral tounen avè l paske l ansent lan? Èske w konnen sa gen anpil danje ladan l menm? Oh! Ou te wè papa w? Talè. Ki van k voye w la? M pa vin la pou tout bagay sa yo. Epi vin pou vin kole sou mwen. M pa vin la, ou wè, ou ka kanpe sou diskisyon mwen, m pa vin la pou diskisyon. Men mete m 3 pa de distans paske w konnen m pa alèji avè w. Epi ou ka eksplike m sa k voye w la tou? Madam, poze w. M vin la pou m mande w si w wè papa w. Jiska mentnan se ou k pa poze paske w jwenn mwen kanpe kanpe m, m wè w vin sou mwen kon son lapli. Ansent yon pitit fi yon moun pou lage menn. Sa la yon bagay. Ansent yon pitit fi yon moun pou m lage l. Sa gen, bon m di w, bon m di w, sa gen anpil danje ladan, e pa sa w di m? Men wi. Enben, menm yon grenn sirèt li pa t konn pran nan men m menm. Alo la, pou sa l fè a la menm. Yon moun aksepte met pwazon nan manje pou papa l ki fè l. Men kounye a, w fè tapaj. Li t ap detwi yon vi. Li chwazi fè kidnape papa l ankò menn. Sa vle di, e renmen l renmen m twòp menn. Men lanmou an ka pi fò pase l menn. Lanmou an ka pi fò pase l menn. Pa bliye l ap detwi yon vi pou l ka sove yon vi pa li menm avè m menn. Èske w pa imajine sa? Sa vle di la ou di m li ap detwi yon vi pou l ka sove vi pa mwen menm ansanm avè l. Men wi, m panse yon bagay konsa. Sa vle la depi e dyalòg li ba w menm li fè w kwè nan tout pawòl li menn. Sa vle di Fodline pral renmen m ke paran l menn. Bon, tout sa kapab menn, men pa bliye menn li ansent menn. Panse a ansent lan pito, m vle w panse a ansent lan. Bliye sa l t konn ap fè oparavan yo paske sa pou t pasaje menn. Jis fokis sou sitiyasyon ke l ladan l pou le moman. Paske l ansent menn. Monchè, m tande w wi menn. M tande sa w di m nan. Men, m pa kwè m ap janm retounen avè manzè ankò menm menm. Monchè, pa di sa menm. Menm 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 menm. Pa di sa menm. Eseye mete w nan plas li. Max. Eseye panse oparavan kisa w konn ap di l, ki pwomès ou te konn ap fè l. Si sa vin rive nan moman lan, m pa wè poukisa ou ba l vag menm. Maxime, wè la, m tou pran fen avèk manzè nèt. M pa nan manzè ankò menm. M pa ladan l ankò. Men, kòman w pral santi w pou l vin fè tout, pase tout mizè sa yo, li pot bebe a epi pou l fin fè l, epi annapre pou l ap di konsa, ou wè l nan lari epi ap di gad ti pitit Steve la, men kòman w ap santi w annapre, èske w ap gen lekouraj tankou w al sale pitit la nan lari? Ban m di w, m p ap santi m anfòm a 100 pou 100 menn, men a chak fwa m panse avèk sa l fè yo, ki pa t pote m byen mwen menm nan menm. Men pa bliye menn, li jis rete soude avè w, li jis vle viv avè w. Sa ka rive li te anpwazone manje pou paran l, men sa pa rive fèt, li jis fokis ke l avè w menn. Eseye wout, kontinye wout la. M konnen m di w m pa fin la pou tout literati sa yo w ap fè ban m nan. M poze w yon kesyon, èske w wè papa w? Sa w bezwen nan papa m? Papa w sèlman l ye? Ala de tray. Sa w bezwen ladan? Papa, se yon byen prive l ye pou ou, pran l. Ou poko janm prè pou reponn kesyon an toujou? Non, m poko, m poko ka reponn kesyon sa w poze m nan. Aprè tout sa w fin fè, w pa menm wont pou vin kanpe la w vin mande m. Bon, ou menm, ou konn sa k pase? Ou wè se ou menm ki te pi piti, m te pi gran? Hum. Ou pa janm pap chache lòt koze pou di. M vini m kote w, m abòde w byen, m mande w èske w wè papa w? Ou wè si m te vini sou tout zen avè w, m t ap di w bonswa, kòman w ye, sesi sela, m pa menm, m pa nan fè tout literati sa yo. Sa k t ap reponn bonswa w tou ou menm? Ou pa moun pou moun reponn bonswa l non. Bravo. Bravo. M ap oblije ale. Ou mize menm. Bon dat ou kanpe la ou pa gentan ale. Ranvwa espedisyon. Monchè, m konprann tout sa w di m menn. M te ka fè yo vre menn. Men se si ke m renmen m m pa t gentan pale l. M te di l piga l fè jan de aksyon sa yo menn. Ou konprann? Nan ka sa m p ap ka fè anyen menn paske m te gentan pale l deja menn. Ou konprann? M ap poze w yon kesyon. Èske w kwè ke li pa renmen w? Ban m di w, li te renmen m. Ou konprann menn? Li te renmen w. Kòman li te renmen w lan? Pou yon moun aksepte ba anpwazonnen manje pou paran l epi l pa renmen w menn. Pa t senp menn. Ki kòman ou menm ou t ap regade sa menn? Pou w renmen avèk yon fanm menn, e pa nan kay nou ye non menn, renmen menn. Alò la pou l gita met pwazon nan manje pou paran l, epi pou m rete ansanm a moun sa menn. Lanmou pi fò Steve, eseye konprann lanmou ke l gen pou ou a Wè la, ou di m sa plizyè fwa la, lanmou pi fò, se vre menn. Ou konprann? Men m te gitan pale l menn. Bon. Ou konprann? M ka eseye konprann ou, men m gen Sa k pi fè, bon m di w, sa k pi fè m mal la menn. Manzè di m oh li pral pale ansanm avèk papa l pou l aranje yon seri de bagay. M di fodli l. Gon seri de bagay pou pa fè wi. Pa al reyaji mal ansanm avèk papa w non. E sa m te di l menn. Men li pa t tande m vrèman vre menn. Sa vle di li te gentan gen yon lòt bagay li kwè ladan l. Sa l te kwè ladan l lan, la rete kwè ladan l nèt, men mwen menm m pa la ankò frè m. Se patnè m ye. Lè li rejwenn mwen kote m te chita menn l ap rakonte m story a mwen, sa vrèman touche m menn paske li ansent e sitou si paran yo abandone l menn m panse ou te ka ba l lebra menn. Monchè, M panse a sa yo menn e si m te nan plas li menn. Pa gen pwoblèm. M ka eseye konprann sa. E ou konn yon grenn bagay ki fè ke m pap ka retounen avèk manzè, m ba l vag, m ba l vag, m ba l vag nèt. Manman l okouran de tout sa wè l ap fè a nèt. Hein? Sa ka rive menn. Manman tolere manzè. E manman ki tolere manzè konsa wi menn. Pou l ap fè tout jan de bagay sa yo menn. Pa bliye menn se se fiyèt manman l menn. Manman l toujou ap toujou vle pwoteje l menn. Monchè, ou konn sa k nan tèt mwen? Bon m pa konnen. M ap di w menn, se vre manzè ansent pou mwen menn. Men ou konnen, m ap ba manzè vag menm pou manman l. Paske se manman l ki pouse l al fè tout sa w l ap fè a yo. Lè manzè rive yon degre pou l vin rayi manman l. Paske se manman l ki lage l fè tout sa w l ap fè yo la. Bon, nan tèt sa w di m, malgre m eseye abòde w, m panse omwen ou te ka eseye kreye yon fason pou w te ka jere sa. M swete w repanse bagay yo e jere sa yon lòt fason menn, paske ou konnen menn, sa ka rive nan moman la ke ki sa m di w ou pa rive konprann yo, men de jou an jou sa ap manifeste an ou ap rive konprann yo, men m swete sa aranje menn. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm frè m. Ok patnè. Ya. Sa Max vin fè m kwè la ankò la mesye? M ba l vag nèt. Bonswa manmi. Bonswa. Anfòm? Mwen anfòm wi, ou menm? Ah, pa tèlman. Pwoblèm pa janm manke. Epi poutan, mwen la wi. Non, ou pa la. Si w te la, m t ap wè w. Ah bon, bon, sa k pou di e pa lakay ou m ta prale la? M pa kwè. Sèke lè ou konn ap vin lakay mwen, ou konn rele Food pou di w ap vini. Men, epitou, mwen sispèk yon bagay tou. Daprè jan Food konn ye nan telefòn, ap pale avèk ou detanzantan, mwen pa wè Food fè bagay sa yo. Bon, asiman ke Food gen yon bagay li pa di w tou. Bon. Food konnen ke m pa gen telefòn nan moman. Food konnen ou pa gen telefòn? Food pa di m si w pa gen telefòn. Men senpleman gen yon bagay ki pase m kwè w ta vin kote m pou w ta di konsa men men tèl bagay ki rive, sòf w ap pran responsablite w, se ke anyen. Ou pa wè anyen, se ke m pa wè w, m pa konnen ki desizyon ou pran avèk sa. Pandan m wè w la la, ou ka di m ki desizyon ou pran avèk sa k rive Food la ansanm avèk ou a? Ok manmi. M remake ou vrèman prese. Mwen menm tou, m prese. Men, ban m di w yon ti bagay. Gen yon seri de bagay ki pase lakay ou ke mwen menm m pa asèpte. E si w wè sa yo pase konsa, se akòz de ou menm, se akòz de Food. Eskize m pou fason ke m pale ansanm avè w la. Food mete pwazon nan manje pou papa l. Li fè kidnape papa l. E m panse tout bagay sa yo, ou okouran de yo menm. Ok, ban m di w yon bagay. Se ke ou konnen jan renmen ye. Se ke pa gen yon moun ki pa fè erè. Pa gen moun ki pa fè erè, ou konnen jan renmen ye. Pou jan Fod di m ke l renmen w, se sa k fè nou te pran desizyon fè tout bagay sa yo. Men m kwè se ou ta met nan tèt ou se pou ou, m kwè se pa konsa w ta dwe aji. Se ke ou ta rive kote nou an, men sa nou fè nou pa t pou fè l, nou pa t pou fè l, epi dja, epi kòm sa te deja pase, ou pa ta swete pou l pase, paske pa gen moun ki pa pale ansanm avèk yon moun ki fè yon bagay pou moun arive konprann. Ban m di w byen manmi. Se vre m t ale lakay ou. Papa Fod te reyaji mal, li te rale manchèt, frape manchèt atè, jis m te arive kouri. E sa te fè, te vrèman fè m mal. Fod te rejwenn mwen se vre. Li te pale ansanm avè m. E m te di l tou parapò tout sa papa l fè, sa pa ka enpeche relasyon mwen an ansanm avè l mache. E li te di m li pral rejwenn ansanm avè w pou l eseye aranje kèk bagay. Men m te di l yon grenn mo tou. M te di l pa l reyaji kont papa l. Pa l fè yon bagay dwòl ke li pa t dwe fè. Li te di m oke pa gen pwoblèm y ap jere tout bagay. Se sa m te di l. E si w wè sa pase, manmi, eskize m. Ban m di w, ban m di w, ban m pale ansanm avè w. Mwen menm ki fè sa. Sa k fè mwen menm ki fè l, lè tankou m wè papa vini, byen se vre, li vini a manchèt pou l koupe tèt ou. Lè m gade m wè se fot se pitit mwen, si l mennen yon moun ban mwen kòm mennaj li, pou mwen se papa l ki vini pou l koupe tèt moun nan l ansanm avèk li a, mwen menm m panse menm tèt fot tou la ou rive koupe, se sa k fè nou te kreye tout plan sa yo ou wè nou te kreye a, men se ke mwen wè plan yo nou fin kreye a se pa bagay ki bon ditou ditou, mwen ta rejwenn ou oubyen ankò oubyen pou pale ansanm avèk Fod, reskonsablite ou pou pran, se ke wa chonje lè tankou yon jèn gason bay yon pitit yon fi yon moun yon gwòs li lagel se pa bagay dan griyen e lèw jèn gason tou se pa chak bagay pou fè la bonm diw si w pa vle fod ankò m paka fòsew vle fod men e ou ka pran reskonsablite pitit ou. Pa gen pwoblèm. Reyaksyon ou menm ansanm avèk Fod fè la, sa pa banm danvi rete nan relasyon mwen ansanm avèk Fod ankò. Ebyen dakò, sèke si nou pa wè banm yo, si nou pa wè anwo, nap wè anba. Paske se konsa bagay yo ye. Si pitit la pa pou ou, wap toujou konnen l. Men si l pou ou tou, wap konnen l. Ebyen. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm. M pa konn si m deranje w paske gen yon bagay m vle di w m pa konn. Ou pa deranje m cheri. Ou ka pale, ou alèz. Fod esplike m yon pakèt bagay m ta renmen konn. Èske se verite? Ki jan de bagay konsa?